E m pito fè yon kanpe. Men si w lakay ou tou, chèche yon ti dlo, yon ti ji, yon ti bagay mete bò kote w, paske nou pral pase yon bon ti tan n ap pale. E se pa pale tankou anpil moun ap pale, sa yo pa konnen oubyen sa yo pa analize. Pitit sè Rose la ki di, Papa m, èske nou panse papa m, nou t ap avèk papa m, nou t ap sipòte papa m, si papa m te fè manman m nan yon bagay? Nou pa t santi timoun sè Rose yo nan yon antèman. Sensèman. Mwen menm m pa t santi yon antèman. Si pitit la di papa a pa t aji mal ak manman yo, epi se kòmsi misye vle fè m santi sè Rose te gon bagay li fè. Mwen menm, m rantre nan yon pakèt refleksyon avan ke m fè videyo sa pou m pa t vin di nenpòt kwa. Sa m ap di nou la se fò. Nou wè videyo sa, kenbe l nan achiv nou e make, pataje l, fè moun jwenn li, paske laverite, rien que la vérité. Cela veut dire que si sè Rose pa gen timoun yo pou kriye pou li, jan m te wè yo ye nan antèman an, ta sanble sè Rose te fè yon bagay. Se sa m t ap poze tèt mwen kesyon, m di kèt, enben, sè Rose fè yon bagay. Sè Rose tèlman fè yon bagay ki grav, manman l di li gen yon pitit ki pa janm salye l. E la, nou fè referans a Sherwin, ki fè yon bon tan, li pa salye manman l. M pa konnen nan dènye moman yo kòman l te jere sitiyasyon an, men li te fè yon pakèt tan ke l pa salye manman l. E m pral di nou, gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn mwen ke m pral pataje avèk nou la, ki te rimè, e rimè yo, kòman m te ka di sa? Yo pran lari, se bagay tèt chaje k ap jere kounye a. Si se rimè, bagay yo melanje. M pral di nou plizyè bagay ki pwouve m ke bagay yo melanje. Imajine nou, Sherwin te gen pwoblèm ak manman l. E pwoblèm nan te sòti ki kote? Mwen gen yon vèsyon yon zanmi ap rakonte m. Sa m ap di nou la, se yon pastè ki ap rakonte m bagay la. Mwen vrèman etone, oke? Mwen vrèman etone lè pastè a ap di m. Se te nou twa, avèk yon evanjelis, yon evanjelis, yon pastè, mwen menm, e m di nou sa, mwen te, m pa, dans un premier temps, nou t ap pale de kòmsi sè Rose, e sitou de maladi a, kòman e pastè Jòj te plis itilize maladi a pou fè kòb ak sè Rose ke pou l te geri. Sa se yonn nan bagay ki te fè, e lè sa m ap pale de stwòk la, ok, m ap pale de 2013 te gen stwòk. Dezyèm sa k fèt la, l pa stwòk. M pral eksplike nou e n pral sezi tande anpil koze, bagay ke nou pa t imajine. Se de yo. Se yo m vle ke nou aprann jodi a la. Tande byen. Li di, misye te plis kanpe sou fè kòb ke solisyone pwoblèm nan. Sa di, misye te plis wè andikap la tankou se yon mwayen pou fè plis kòb. Dayè nou konnen l deja, misye se yon nèg ki di, e li p ap gen yon fanm ki gen yon talan tèrib konsa, epi pou l al vann blan jounen. Mentnan, sa ki katastwofik nan bagay sa, pou m rive klè wi, sa se anpil koze wi, koze anpil, m pa konnen èske aprè m ap ka fè yon lòt videyo ankò pou m bay detay, paske mwen menm m ap mennen envèstigasyon pou m konnen e tout sa k pase, ki sa k pase. Paske Sè Rose se te yon diva nan mizik evanjelik la, Ayiti antyèman konnen Sè Rose, lemond antye t ap pale de li, depi w se Ayisyen, ou konn tande mizik evanjelik, ou pa ka di m soti 2009 pou rive kote m ap pale a la, ou pa tande mizik Sè Rose. Depi w konn tande mizik evanjelik, w ap tande yon mizik Sè Rose kanmenm. Ok? Mentnan, an nou chita sou bagay la. Sè Rose mouri. Avan Sè Rose mouri, 7 mwa, tande sa wi, 7 mwa avan, 7 mwa avan Sè Rose mouri, Pastè Jòj te gentan divòse avèk li. Sa enteresan. Nou, cela veut dire que anndan maladi a, anndan difikilte a, misye te chwazi divòse ak dam nan, e mwen kwè ke se tou sa presipite lanmò a. Men yonn nan prensipal bagay ke m genyen kòm enfòmasyon, nou pral sezi, mwen vle konfime l, m ap pataje l avèk nou, plis ke jamè, n ap chèche plis detay, e ta sanble ke Sè Rose te sòti nan yon pwogram, lè l rive lakay li, li ta jwenn premye pitit fi l la, ki se Sherwin, k ap fè manifestasyon kabann avèk Pastè Jòj. E sa m ap di nou la, se yonn nan bagay ki voye sèvant lan anba tè. Genyen plizyè vèsyon pa rapò a Sè Rose, genyen plizyè vèsyon, men mwen menm, m ap ban nou yonn ke m genyen de bòn sous. De bòn sous, silvouplè. Se yon bagay katastwofik. Mwen menm, lè m aprann bagay sa, m di nou sa, mwen pridan ak sa m vin pale. Mwen pridan ak sa m vin pale. Sitiyasyon sa, mezanmi, li pa bèl, li pa joli. E moun sa yo, m di yo gen pou yo peye sa trè, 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 trè chè. Pitit gason an kanpe l di papa l pa fè manman l anyen. Cela veut dire que se manman an ki te koupab. Tout lè abandone manman an, yo jistifye. Misye jistifye sa l di a avèk pawòl sa. Ban m pase nan yon lòt faz kounye a. Enteresan. Ban m pase nan yon lòt faz. E Sherwin rive legliz la nan antèman an oubyen nan festen an, paske moun yo se enjoy nou santi yo te vin enjoy yo, e m sezi wè sa timoun yo kanpe, e nan yon sitiyasyon parèy yon manman ki mouri a anviwon 41 an, timoun yo kòmsi kòmsi ou wè timoun yo, yo pa gen anyen pou wè avèk doulè, avèk kèk, kòmsi l'expression des visages e kòmsi atitid moun yo. Dayè, ti dam nan fè yon bagay kòmsi, mwen panse se frekan, se dwòl, eskize m si m di l konsa, m santi l dwòl. Ou parèt, ou di moun yo, moun yo ap ekri w, moun yo ap joure w, men gon pakèt bagay, si moun y ap joure w, yo gon rezon ki fè y ap joure w. Kounye a pou di, moun yo ta sipoze, omwen yo ta, si yo renmen manman w, yo ta sipoze renmen nou. Men yo pa pral renmen nou si yo santi ke nou pa menm bay valè a lanmò manman nou. E se katastwofik ke moun yo pral leve, yo pral karese nou, yo pral chouchoute nou, yo pral, kòmsi yo pral ban nou yon valè. Dayè, yo fon yon bagay, yo fon sakrifis enòm, nou lanse GoFundMe, yo kontribiye plis de 30 000 dola. Si moun yo leve yo kontribiye tout kòb sa, cela veut dire que yo kanpe avèk nou. Pwoblèm nan se reyalite, se sa k ap degaje, se sa k ap repete, se sa k ap fèt yo ki pa bèl. Mentnan, kanpe nan legliz la pou di moun yo, moun k ap pale mete l deyò, se kòmsi w bliye se lajan moun sa yo ki fè ke w ap fè antèman manman w. E m di nou sa, nou wè bagay sa, li ap swiv nou jiskaske nou mouri. L ap swiv nou. Pran sekirite, pran, ou wè tout sa yo, radòt. M ap di nou poukisa yo radòt. Yo radòt paske, an reyalite, nou p ap ka pran sekirite tout tan. Nou p ap gen kòb pou nou peye sekirite tout tan. Nou oblije vin viv yon vi komin. Yon vi, lè m di komin, le train-train quotidien. Nou pa dè milyonè, nou se dè pèsòn òdinè, se ke nou pral rantre anndan yon petren, kote chak fwa yon Ayisyen kwaze avè nou, y ap di men timoun yo k manje manman yo, men timoun ki pa t ba manman yo valè. Dayè nou pwouve l, nou pwouve l lè nou inyore moun ki Ayiti yo. Se enteresan. Se grann nou, se granpapa nou, se matant, se kouzen, se kouzin, se zantray nou, se fanmi nou, se san nou, nou inyore yo. Nou pa menm vle pale avèk yo nan telefòn paske nou Etazini, yo menm yo pa gen valè. E nou bliye ke manman nou se la l sòti. Kote n ap inyore, kote n ap joure a, manman nou se la l sòti. M panse yo merite tout valè nesesè. Cela veut dire que m panse Sherwin, li fon gachi, li fon on tentennad marinad, lè l kanpe pou l ap di, e moun ap joure l, l ap montre ke l nève, e sekirite mete moun k ap pale deyò. Pitit sa w ye pitit, poze san w, desann tansyon w. Paske lavi sa, manman m gon ti chan l konn chante toutan. Lavi ap mennen w tankou yon ti bato, men ou pa konn ki bò l ap rive avè w. Aksepte Jezi paske se li menm sèl ki kapab delivre w. Si mwen ta mande w konbyen tan ou genyen, men ou prèt pou di mwen 40 ou 50 an. Enben zanmi mwen, mwen ta renmen ou di m konbyen tan ou rete. M ap di w sa, egzanp lan klè, men l bò tou nen w, li tou pre w. Al gade lanmò manman w. Gade lanmò manman w, gade lanmò sè Woz, manman w, l ap ba w yon egzanp klè. Qui l'aurait cru? Ki moun ki t ap panse yon jou sè Woz t ap mouri konnya, konsa, padon, se mande pou y ap mande pou yo ta fè antèman pou li. Paske se sa ki fèt. Fòk nou klè, se mande nou mande, nou mande sipò, nou mande tout moun kontribiye. Se kòmsi nou pran non stil, nou desann figi Sè Rose tout efò ke l te fè. Bon, e kòm e Jòj pa gen wont, paske misye pa gen wont. Si misye te gen wont, on nèg madanm ou pa ka mouri pou ap fè mouvman sa. Dayè, e lè misye ap di moun yo li pa gen kòb nan men l, se Sherwin ki gen kòb, misye bliye si l te di nan yon emisyon, e tout sa k ap fèt la yo, kòm moun y ap pale anpil, li pa ka parèt tèt li, men se li k kache, se li k dèyè tout bagay, se li k ap kòdone tout bagay. Ou konprann? Se ke misye di l, li yon ti kal kontradiktwa nan sa l te di, men nou konnen ke se li menm ki kòdone tout bagay. Cela veut dire que ti gason an di manman l se li menm ki te pwoblèm nan, se pa papa l. Li di papa l pa t fè, pa fè manman l mal, divòs la, tou sa yo, mesye. Fè timoun nan lavi sa, ou yo di w fè timoun, men w pa fè santiman timoun. Men sa yo, e nou engra anpil. Timoun nou engra anpil, e m panse se di. Sa vrèman fè m mal. Sa vrèman fè m mal. Mentnan, m pral lage yon lòt bagay nan lestomak nou la ki enteresan. Lavi nou san manman nou. Lavi nou san manman nou pral yon katastwòf. E pa bliye ke nou tounen yon pakèt kat make. Nou se 4 kat make. Oh, nou se 5 kat make. Paske fòk m mete Jòj ki se prensipal bagay la. Bon, Jòj di li pral pale. N ap tann li. N ap tann li pral pale. Ok? E petèt pou moun ki te pale lèd, bon, petèt ou pa janm konnen. Anpil nèg ki te pale, Se pa t pale lèd, anpil nèg ki te di anpil verite. Yon nèg tankou pastè Makès ki te di anpil verite. Se pa paske pastè Makès pa ka gen pwoblèm pa l, se pa pwoblèm nan sa. Pwoblèm nan se reyalite anndan sa k ap pase a. Sa k ap pase a, èske l te dwe pase konsa? Èske li bon? Èske l bon? Èske nou pa t ka fè mye? Èske nou pa t ka fè mye? Èske sè Rose pa t ka, e èske sitiyasyon sè Rose la pa t ka diferan? Dayè nan ògèy nou, yo di nou y ap ban nou antèman nòmal, yon antèman anviwon apeprè 20 000 dola. Nou pa aksepte li. Nou pa aksepte li. Pandansetan, kòb ki nan men nou an t ap rete, li t ap itil nou e li t ap itil moun ann Ayiti yo tou, paske yo menm yo nan nesesite. Alò, m ap pale de vi nou kounye a san manman nou. San manman nou, m ap di nou sa, nou pral kriye. Jodi a, nou poko konprann sitiyasyon an, men aprè nou pral kriye. Nou pral kriye anpil. Nou pral kriye anpil paske konsyans nou yon jou ap repwoche nou. Nou gen pou n kriye anpil paske nenpòt sa manman nou te fè. E sesi m pral di nou sa k pi di. Admettons ke sè Rose te twonpe Jòj avèk yon lòt moun. Imajine nou menm si l te twonpe Jòj, sa pa yon rezon valab pou nou ta imilye manman nou nan yon pwen ke li ta mouri endinyasyon, yon pakèt bagay tiye dam nan. Ak tout senserite m ap di nou sa. Non, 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 non. Nou wè voice ki pran lari, voice sè Rose te fè ki pran lari e selon sa m aprann ke li pa t menm konnen ke yo t ap anrejistre li. Gen de bagay mwen gen tandans, e tankou m te di l nan yon videyo, manman m mouri konsa, men m gen tandans plis sè Rose fè voice lan, li t ap rakonte sitiyasyon an de bon kè. Men lè moun nan li menm li vin pataje videyo a, tankou nou di, li te pataje l avan, epi lè l mouri a la, se lè sa bagay la kòmsi l pran anplè a, li mouri. Men avan, ok, avan li te, voice la te gentan nan lari, se menm moun ki te lage voice lan, Sè Rose te fache avèk li. Ok? Sè Rose te fache avèk li, se kòmsi nan kontèks moun nan ap kraze fwaye l. Pandansetan, fwaye a gentan kraze. Fwaye a pa gen anyen, pa gen anyen ki enpòtan, fwaye a te gentan kraze. Se Sè Rose ki t ap lite, ki t ap fè efò pou l wè si l te ka sovgade fanmi nan, pou l wè èske l te ka fè yon bagay. Ok? Pou l wè èske l te ka fè yon bagay. Mwen vle ke nou aprann sa. Sè Rose li mouri an yon bon gèryè, li mouri e an fanm vanyan, yon fanm k ap lite, k ap batay, yon fanm malgre tout sa k pase, li te goumen, li te kontinye lite, li te kontinye batay pou l wè si l te ka reziste. Tout moun abandone l, pitit abandone l, men sa pa anpeche ke tou kokobe a ak tout andikap la, l al nan legliz, li chante, li mande sipò, e bon, san oubliye ke li te gon pye k pouri, e a, se t on veritab koze. Bon, mwen menm, guys, tèlman gen bagay ki pase, tèlman gen bagay ki pase nan dosye Sè Rose sa, bagay ki fè moun mal, m panse se, m di nou sa, se yon katastwòf total kapital. Se yon gwo bout tonton katastwòf. Imajine nou, e Sè Rose pral lopital, e Sè Rose pral lopital, yon sitiyasyon tèrib, Jòj pa gen pwoblèm pou l sòti ak Sè Rose avèk yon daypè sou li. Tande byen sa m ap di an wi. Manman timoun yo nan difikilte pou dam nan leve li gen gwo chèwin, gwo, gwo, gwo timoun sa yo. Gade chak gwosè bout demwazèl, bout jènjan, pa gen youn ki kanpe pou mete kilòt, pa gen youn ki kanpe pou Jòj ak soti ak manman pou di papa, papi, manmi pa ka sòti konsa, l pap sòti konsa. E sa, sa pa bon. Sa w ap fè a pa bon. Manmi dwe al lopital. Pa gon timoun ki ka revandike manman al lopital. Nou mechan anpil. Nou mechan anpil. E mwen menm, m ap tann Jòj ki pou vin jistifye l. Kòm yo di, e kòm yo di, Alò, jènjan an di konsa, papa pa fè manman anyen. Nou konprann ke nou pa pèdi anyen nou menm. Nou pa pèdi anyen. Se piblik lan k pèdi, se moun k ann Ayiti, se manman Sè Woz, papa Sè Woz, se moun sa yo k pèdi, paske yo konprann ke yo te gen espwa. Yo te kwè nan li, yo te, malgre tout andikap, malgre tout sa k pase, yo te kwè ke a nenpòt kèl moman, oke, a nenpòt kèl moman, e sous la ka jayi, menm si l pa konn voye anpil, li konn voye yon 50 dola, yon 100 dola bay moun yo. Men, m ap di nou se di, timoun, se di, se yon desepsyon, lè nou leve pou nou ap viv reyalite sa nou konnen, menm si manman nou te fè nou kwakeseswa, e kisa manman nou ta fè nou pou nou rayi l nan nivo sa? Mesye, bagay la vrèman fè m mal. M panse ke m ap chèche plis enfòmasyon pou nou, m ban nou sa pou garanti, m ap chèche plis enfòmasyon sou sijè sa, paske sa vrèman katastwofik. Èske vrèman Sherwin ta nan relasyon sèksyèl avèk Jòj? Bagay sa, m di sa, mesye, sa se e bagay kabrit la nèt, paske se pa sèlman lè yon timoun, lè ou fè yon timoun, ou anjandre yon timoun, men pito yon timoun ke w leve, ki leve nan men w, m panse se pitit ou, m panse sa se mouvman kochònri, bon, mouvman kabrit, bagay dwòl nèt! Epi mwen menm m ap tann, m ap tann, e m ap tann reyaksyon Jòj. M ap tann reyaksyon Jòj. Avan m ale, mwen vle di nou yon ti bagay osijè de moun ki Ayiti yo. Guys, sa m pral di nou la, prete atansyon. Piga nou panse dosye lanmò a paske Sè Rose fin antere, bagay la fini. Gen anpil moun menas lanmò sou tèt yo la wi. Prensipalman moun Ayiti yo, yo tankou se djèp panyòl. Yo pa jwe menm non. Lè m di yo pa jwe, gen moun ki pral di moun yo se kretyen. Nou se Ayisyen nou ye, nou konn sa deja. Nou konn tout sa yon moun ki Ayiti, yon moun sitiyasyon lavi a difisil pou li, epi ou leve ou pran pitit li ou voye l ale, gen anpil menas. Nou wè Sherwin avèk Jòj, moun sa yo nan kolimatè, m di nou sa, moun sa yo nan vizè moun Ayiti, moun sa yo, e m ap mande ki kote moun sa yo ap ka mache. E fòk Jòj fè yon jan pou l angaje de sekirite pèmanan, paske moun sa yo ap difisil pou yo mache. Paske nenpòt kote yon Ayisyen kwaze avè yo, yo konn sa se Sherwin. Moun yo di, ey, men Jòj avèk, men Jòj wi. E sa w tande y ap kòmanse di l asasen. Jan nou wè yo t ap fè l nan antèman an. Cela veut dire que, m di nou sa, sa k peze sou do moun sa yo la, li anpil. Lè nou pran, men timoun yo, menm lè yo vin gen mari, madanm demen si Dye ve, y ap toujou sonje yo kòm moun ki te kontribiye nan lanmò manman yo. Sa m ap di nou la, se bagay ki fò wi, bagay ki pral swiv yo. Se paske yo pa prete atansyon. Mwen menm m t ap sigjere a Sherwin pou l fè yon ekskiz piblik. Yon ekskiz piblik kote l ap di, mezanmi m ekskize m paske m te pale mal anndan legliz la, e ekskize m pa rapò a lanmò a paske gen anpil bagay nou fotif e petèt nou te ka fè mye. Paske mwen menm, m di nou sa, se yon fason pou l ta rachte l fas a sosyete sa, paske sosyete sa, m sonje nan yon peryòd, e nan yon pwogram, Sè Rose te di, e men moun ki pral ranplase m. Kèt, ki kote, nan ki legliz, di m nan ki legliz Sherwin ap rive, li pral chante pou l di m se Sherwin, pitit Sè Rose la, moun yo p ap braze avè l. L ap difisil pou moun yo pa braze, l ap difisil pou yo pran larelèv. Dayè, nan yon videyo, gen yon demwazèl ki t ap chante ki se ti sè, je crois, si je ne me trompe pas, ti sè e sè Rose, mwen kwè ke demwazèl, se ti sè oubyen pitit sè li. Lè l ap chante, se tankou se sè Rose, moun yo plis plonje yo la, yo di demwazèl sa, si l ta vle chante, li mèt al chante, se kòmsi y ap kanpe dèyè l. Rete branche guys. M espere ke videyo sa sèvi nou de leson e ke nou aprann anpil. Paske nou te di anpil bagay. M espere ke nou konprann sa. Sitiyasyon pa fasil. E mesye dam sa yo pral konnen yon vi trè difisil dorenavan. Paske lanmò manman yo gon bò ki panche sou responsablite yo kòmsi yo responsab e mank dafeksyon, mank de prezans yo, mankman ke manman an te genyen pou yo, m panse se bagay grav. San oubliye Jòj la ki se katastwòf la, ki se.